Pase dèyè. Pase dèyè. Ban m sa w. Oh! Ban m. Ban m. Wè sa m ap fè enspektè sa. Oh! Sezi. Fè patnè a m te pran nan men la. Fò m friz misye man. Swa nan sa. Depi w di w ap friz, li friz. E m deja konnen misye ap pare pou mwen. Ou panse? Mesye sa yo pa jwe menm. M te sipoze tchwe misye man. M pa t dwe kite misye ale non man. Bon, jan m wè w te rale zam nan, bon si se tire w t ap tire l wi. Ah bebe, ou konn ti bagay senp. Chak fanm misye genyen, yo pran l nan baz la. M panse misye t ap fè yon bagay senp konsa man. Li pa t ap janm fè yon bagay senp cheri. Men sa n ap fè. Fò nou chache konnen ki an misye ye, nan ki zòn ye, nan ki baz wi. Cheri nan ka sa, sa nou pral fè la? Fò nou gon plan pou misye paske ou rate misye, depi ou rate misye, paske ou konnen misye se yon bandi li ye tou. Li ka dèyè w tou. Misye pa ka met avè m la. Wè pou misye ta met avè m la, l ap pèdi tout moun nan fanmi li, grenn pa grenn. Ou pa janm konnen tou. Ah, sa k pase la menm kò yo? Kot sekirite m yo? Oh, bòs mwen! Kote nou? M pale nou. Oh! Sa k gen la bòs mwen? Nou koze? Respè wi bòs mwen. Ou konnen m te deyò la m t ap bale bagay ou konnen. Ah, m pa renmen kontwòl nou menm non, m wè nou lage kay la, sa k pase? Non bòs la mwen m te gen travay mwen m t ap fè, se bale m t ap bale pase m pa konnen pou lò. Pa gen bwas nan lari a? Ah, bòs la ou konnen, ou konnen pou m fè bwas nan lari a. Se nou konnen jodi a se samdi li ye, nou se fòk pou nou bwè bit la la menm. So, degaje nou pran lari a. Ah men bòs la, se sa ye nèt wi. M bezwen lajan nan kay la, fè m pa wè nou la. Ah bon, ou tande bòs la di li bezwen lajan wi. Nenpòt sa l jwenn nan kote l vini. Pa gen pwoblèm bòs la. Ebyen ok. Sa va youn. Bonswa. Pa di m ke bèl ti fanm sa e mennaj ou ankò frè m. Oh cheri, lè w di mennaj mwen ankò sa vle di m gon lòt apre li? But m pa di sa non paske m pa t janm wè l vini nan kay la menm. Jodi a se yon plezi pou mwen m mennen bèl bebe a pou E pou pa prezante sè w li poukisa la? Bon apèn ou parèt m pa t gentan fè sa, w te gentan salye m. So, ou ka fè prezantasyon avè l. Bonswa cheri. Non pa m se Anne. Ah Mwen m se Jenny. Enchante sista. Ah ok frè m, pa di m se mennaj ou nan. Bon cheri, m pa kache di w sa bèl ti bebe sa, sa se fanmi li. Ah waw, mwen renmen l anpil wi. Ou gen bèl bagay nan men w wi. Bon ou konnen sista, ou konnen nou gen gou, nou pa ka pran nenpòt bagay nan lari. Ah ou gentan konnen frè m. Bon cheri konnen. Kò w la sexy fò bèl konsa. Ah ou konnen fò m cheri. Ou konnen fò m fè ti soti. Lè fini ke m pran rankontre yon zanmi m deyò a la. M pa konnen ke si w ap kite m ale bèy sa yo. E misye konn lè w di m sa? M pa te konnen, se talè a m sot pale ansanm avè l epi ke l di m ke pou m al rankontre l. Bon, ok, pa gen pwoblèm non. So, de tout fason, fò w pwoteje w nan lari an paske w konnen m pa renmen w mache pou kò w. Anben ok dakò frè m cheri m ap kite w la m ansanm avè sista m kite kay la pou nou 2 a fè sa nou vle. Dakò cheri, pa gen pwoblèm non, pwoteje w. Ya. Ok. Wi cheri, sa k pase menm? Ou konnen mwen anfòm. Ok, m kontan wi. Mwen menm tou. Sa w pote mwen? Ah non cheri, m anvi wè m bat ou. Wi. Anpil tan. Wi. Kiyès ou vle? Nabèl. E moun pa m mèt kite l antre wi. Oh Dada, kòman w ye? Mwen anfòm wi Nabèl, dat m pa wè w. Ah, m la. La pou m ta wè w vre Nabèl. On chita non. Ah bon, fòk kijan di m non, e moun sa yo sa yo ye? Ah, ou konnen, mari m. Se vre. Poukisa se nan yon geto la m antre tou la non? Oh, m pa vle kite moun antre la non, kòm ou gentan la. Ou pito antre. Ou ap chita? M pa fon ti chita non. Ban chita cheri. Di m men kòman. Yo, ou manke blo la wi. Wè ou menm menn, depi yon moun ap vin la fò mete nou okouran paske manzè fin day la wi. Fò konn sa. Bon m kwè m pat menm konn si tap vini. Men cheri, konnen m di w kote m fè baz mwen ba moun rantre la. Ah cheri, sa pap rive ankò wi dayè e chache lap chache m li wè m. Epi tou, m fè l konfyans. Li pa yon moun ki pale anpil non. Se vre? Kòman w fè konnen li pa pale anpil? Ah bon m konnen l depi l grenn mwen. Li bay limino. Ha ha! Ha ha! Li ba w pawòl la wi. Wi manzè ka nan baz la man, pale avè l mwen m konnen. Sitou nou bezwen pou al konnen kiyès ki sè. Yow, patnè m nan, li renmen fanm anpil. L ap voye manzè sou do pye yonn nan mesye k nan baz yo man. Sitou nou bezwen konn kiyès ki ti sè l la pou l pa voye l kote nou. Non m deja konn nan men kiyès n ap lage manzè. Depi manzè rantre nan baz la l damou moun nan m konnen an, n ap jwenn ti sè a. Enben ok cheri, depi w di. Yow men nou mèt alèz wi kòm lanbèl deja pale pyès wi ou konnen depi wi sa fò bandi apre sa. Ebyen pa gen pwoblèm non tchou m alèz wi. Patwon, pase. Ou konnen. Men sa nou jwenn wi patwon. Sa mete la pou mwen. Sa pa dan. Bon, patwon ou konnen, w ap gade pou wè sa l genyen. Non. Ou pa respekte m ankò. Patwon, jodi a pa gen pil bwason. Pa gen pil bagay. Ban m gade pou patwon an, paske ou konnen patwon an pa ka bay sa yo, se nou menm ki pou fè yo. Ou konprann? Se nou ki pou fè yo, ay. Men nan pa met anyen nan valiz la non men. Si, mwen m konnen se kòb i gen wi men. Si m kite, si m konnen sa, si m konnen sa m tiye l wi men. Manzè gen chans. Li bagay sa m te ka jete wi men konnen. Talè, nèg sa yo la mwen. Men m mete yo la patwon. Wè de m sa. Gade kaka mesye. Kòmsi m voye nou nan lari a, kòmsi se sa nou pote ban mwen? Hein? Non man sèl sa ki bon, e sa la? Sa sa yo ka fè? Hein? Bon patwon ou konnen, m konnen se kòb bagay la te gen la. Nou pa konnen jodi samdi a fòk gen kòb? Se pa nou bòs la, se pa nou, paske nou fè anpil bras, anyen pa mache. Se sa yo nou jwenn nan lari a? Se sa yo nou jwenn wi patwon. Mesye nou konn sa n ap fè? Jodi samdi an la m gen mennaj mwen pou mwen m djòl avè l. E m bezwen kòb. M pa gen kòb, degaje nou konnya. Pote lajan ban m anndan kay la. Banm di w patwon, ou wè si w te ban nou rale yon bagay nan sa avan nou te soti, tèt nou t ap plis chaje, nou t ap pote plis bagay. Nou poko travay, nou poko travay pou n manje. Non, fòk. Fòk sa nou travay ase wi. Nou poko travay. Jodi a la. Fòk travay. Nou travay patwon, paske. Ou vle, ou vle pran lari a ou vle ou bezwen lanmò? Non, pa gen pwoblèm konsa non. Èske nou pa bezwen djòl jodi a? Wi ou non? Oh patwon, bon se sa ki plezi a. Epi, degaje nou rantre kòb anndan kay la. Chita pou nou nou pran plezi. Epi si nou pran nan pisin. Sa patwon an di w se sa. Ok? E pa nou kòmande la. La se mwen kòmande. Pa gen pwoblèm patwon. Men an menm tan banm rale yon bagay anvan m ale paske pou tèt mwen ka plis chaje. Ey, fout sa la. Efase nou la. Degaje nou pran lari a banm. Ann ale. Pa gen pwoblèm. Epi pa vin ak manno blanch. Non. Ou konnen kòman bagay yo ye, n ap fè l dandi nan lari a. E poutan se sa patwon an di tande men. Voye mesye yo nan lari a cheri pou yo pote bèy pou nou enjoy nou men nou konn yap pran plezi yo pa vle vini aah nèg yo nèvem la wi menn. Ebyen si yo pa vin cheri pa fot yo. Non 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 lari a genyen yo sipoze pote ban nou m nève la. Bon mete espwa sou sa tou cheri. Cheri ou konnen san lajan nou pa ka viv men ou konprann se yon bèl timoun ou pral nan studio fòm jere w ou konprann sa m sipoze gen kòb pou m jere w. Pa gen pwoblèm cheri lè gen map tann ou ok. Non cheri bagay yo konnen kòman ou ye. Ou konnen se bòs ou ye tou fò pa fokis sou bagay sa yo sèlman. Fò gen lòt aktivite tou. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Nou va enjoy nou. Waw Bon zanmi m gad kòman l trèt mwen kisa m pral fè kisa m pral fè kisa m pral fè janm gen konfyans avèk zanmi m te di se sèl li m ta gen kòm zanmi li pran zam mwen m pa gen anyen e m gen politik m soti m paka pran lari gad kote m chita hein. Kote menm jan ak moun ki an kachèt. Lavi sa, o Jezi. Delivre m. Mwen menm, m pa konn chita kote k lèd konsa. Se bèl kote, bon ti plas, men jodi jodi a mizè pran. M pa kay bò kote m konn ale yo, m ka rankontre avèk politik mwen yo. Ebyen, m reziye m. Sè m gen lontan m pa wè w wi. Kote w ye konsa? M pa sòti. Waw, e manmi w? Li pa pli mal non. Waw, sè m ou konnen m panse avè w anpil. Mwen menm tou, kote ou konnen m pa gen tan. Se vre? Kòman w ye la pou lekòl la? Tout bagay trè byen. Sè m gen yon pwoblèm k ap chakaje m nan se pou sa w pa wè m. E m gen yon zanmi ki trèt mwen, ki pran madanm mwen, ata zam mwen te gen li. M te pale w, m te di w konsa, jan de moun sa w pa fè zanmi ansanm avè yo. Se vre wi sè m, sa w di a m panse avè l. Ebyen pa gen pwoblèm sè m, e yon lòt fwa m ap tcheke w lakay la wi. Wi. Bon, m pral bat pou m wè kisa pou m fè, m poko konn kisa m ap fè. Sè m, panse a frè w. Dakò? Pridan nan lari a paske m pa gen zanmi. Ou konnen m p ap sòti. Ebyen dakò. Sè m, sè m nan pale vre wi. Ou ka m lakòz pwoblèm rive sè m nan. Li pale vre. Ou ka m lakòz pwoblèm rive m nan lari a non. M deja nan mawon deja.